Bonsoir, Miss Yannick. Bonsoir, Milova. Bonsoir, mademoiselle. Depi se Milova k mennen w, ou lakay ou. Merci, madame. Milova, ou te pran asistans administratif, pa vre? Exactement, Tania. E ki lòt opsyon ki genyen, madam? Efektivman, w ap jwenn asistans administratif e marketing. Marketing et relations publiques, affaires publiques et relations internationales, gestion des affaires et protocole administratif, secrétariat de direction, entrepreneuriat, sciences administratives, technique bancaire, technique douanière, informatique bureautique et anglais, comptabilité informatisée. Nou gon seksyon hôtellerie tou, gestion hôtelière, ticketing, hôtellerie et tourisme, hôtellerie et tourisme, hôtellerie et restauration, cuisine, pâtisserie. Début des inscriptions 3 août 2020. Nouvelle session 9 novembre 2020. Milova, se ou k mennen m isi an, men m pa konn adrès la. Ah bon? USB 2, Impasse Saint-Just, Kriswa, zòn Kolèj Maria. Ou kapab rele tou nan nimewo nou ki se 37 11 18 87, 46 28 42 42. À la USB, nous faisons ce que nous disons. USB un jour. USB toujours! Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fam and Notion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pa wòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande, paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache, sa k pou ta devan mete an dènye. Bòs. Fè sa rapid non madanm. Dat sa ka touye moun. Voye sa sou rapid madanm. Madam, sa e lajistis k ap konnen se pa ou menm ki tire l. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. Men pou isi a pa gen zizi non. Mwen m ap pale avè w madanm. M gentan konn dosye w wi. Ou mèt poze w, m ap kite w pran souf. Pral nan yon baz. Anpil anpil la. M kraze tout zo w. Koman w ap fè w ye? Anpil segon, bay. Pale m ap rache tout nan tèt ou. Kout zandolit la fò. Ou kite yo vin fè mwen la. E ou menm? Vakans ou vin pase? Ou pa nan prizon? Ou fè defann nan twòp wi. Kite m. Depi sou figi w m wè w t ap kite yo vin fè mwen la. E ou menm? Enbesil. Sa w ye? Vakans m vin pase, m pa ka nan anyen moun. M vin pran repo. Sa sa? Oh! M pa di w se moun ki dirije isi a? Ou genlè pa konn moun. Hum? Ou genlè pa konn moun. M tou fou la. Hey, sa nou gen fè bri la konsa? E lakay nou ye la? E kondisip mwen wi. Bann voryen. Kondisip ou li te chaje menm lekòl avè w? Yeah. Ok. M esplike. Fè silans la tande. M pa mete nou deyò la. Oh oh. Mesye! Sa w gen madanm? M pa gen vizit. Oh. Depi kilè kriminèl te konn resevwa vizit? Grangou. Otan madanm, moun ki fè krim pa resevwa vizit nan komisarya pa m nan. Men m grangou. Ebyen, gade w, e nan prizon w ye la a, e pa nan vakans d'été w vini non. M ka fè yon apèl? Oh, anmen. Talè w ap mande pou m fè mari w vin la tou, pou w sikre. Madanm otan, oke? Ou dwe nou manje wi. Men non. Ki sa madanm w ye menm madanm sa a? Talè m fè kote w m kraze w la. A gwo vant ou an. Ou rele m gwo vant? E, e, ajan ti polis! Wi! Men detni an wouj la deyò, kraze l mwen anba mach la. Avanse. Sa m fè mesye? An soti. Epi yon moun ouvè djòl li la pran menm bagay la ankò, ok? Mesye m grangou. Madanm yo di w renmen djòl ou grangou. E lakay ou ye? Si w te renmen manje ou ta fè respè w. Ou pa ta nan touye moun. M pa t fè l non. M ap ba w baton wi. M p ap pale avè w ankò. Jiskilè m ap sot la? Jiskilè m ap sot la? Jiskilè m ap fin a baz? Si m la m ap pase tout mizè sa yo. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande, paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache, sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre, si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Men! Men sa. Madanm fè djòl ou pou bay ou manje, pa mande mande. Ou konnen ou te byen alèz, ou ta lakay ou, ou ta fè respè w. Mezanmi, pou yon moun nan prizon pou l mòlòlò konsa. M sezi bagay sa wi mwen menm. Oh, m pral met nonm sou manzè. Men! Sa m fè bagay sa? Men yo di w men. Depi yon jou manje li. Lakay ou la. Ou bon bagay pou manje djòl ou. Sa ou pa manje l ankò. Ou pa byen baton la. E si m pa manje l, m gen dwa pa manje l si m pa Ou konn ak kisa? Ou konn ak kisa? Ou konn ak kisa w pa manje l? Lè m tounen fè m wè m pa manje bagay sa si m pa renmen. An lè lakay mwen, si w te bezwen manje bagay sa oubyen ou ta fè espre w. Lè m tounen fè m pa bagay sa tande. Tout sa m rive. Dat m la, m pa janm pran baton. Mwen te paran ki ap touye la baton. Misye ban m pwoblèm wi, fò m ta fè yon fen avè l wi. M di l m p ap manje toujou. Sa fè bagay la cho pase sa m pa konnen. Sa cho. E lekòl m pral, y ap fè bwat pou mwen. Ey! Kite m. M rele w ap, oh oh. Vin kote m. Sa gen nan kò m la? Poukisa w anmède m konsa menm? Chita. M tou grangou m poko manje ti bagay la menm. Jiskaprezan m pa di w pa manje. Bon, kote w jwenn lajan sa? Gade, gade. M poko menm bwè bagay la, ou fè m jete. Li pa menm ase pou bay menm. Èske w wè? Wi. Moun ki fè moun ou mal li fò wi. Podyab. Kite m e ou menm ki la. Oh. E pou eklere yo mete m vin pase vakans la wi. E pa fèmen yo fèmen m non. Kou m vle ale m prale wi. Oh. Sak nan men w la? Poukisa zong sa yo? Ah! On ti dam ki te nan prizon ki vann mwen yo wè m kole yo. Se pou sa li penyen m wi pandan m te chita la. Nou toujou, nou ka penyen, nou ka fè zong la wi. Ou dakò bagay sa? Ou dakò yo mete yo nan tèt ou? M pa tap mete l. Fòk mwen byen bèl. Ok, ann m ap pale bagay serye. Poukisa w la? Kè m fè m mal pou ou wi. Poukisa? Ou twò dou. E bon ou menm ki tap bat mwen lè w te fenk vin la. Ou ka di m poukisa w la? Ann pale. M la depi lè m gen 15 an. Oh! 15 an? Wi. Pou ki rezon? Ah? E paske m pa konnen, m pa konnen sa m sa m fè m ap peye, m pa fè anyen, m pa fè anyen. Kounye a la yo mete yon dosye sou do m, yo fèmen m la. Manman. Kiyès ki fèmen w? Polis! E kiyès konn fèmen moun? Non. Kiyès lakay ou ki rann yo fèmen w? Ok. M sonje lè m te gen 15 an, kounye a la m te lakay la. Kounye a yon premye fwa m toujou wè manman m ap joure a yon dam. Tout jounen l ap joure a dam nan, tout jounen, tout jounen dam nan ap vin lakay la ap joure a dam. Dam nan te ansent. Kounye a la, yon lè, yon lè kounye a la pandan m ap etidye, kounye a m tande yon bagay fè boww. Kounye a lè m kouri soti, m wè manman m kouche atè a, manman m ap bay san. Kounye a la m wè dam li konn ap joure a, kounye a la li pran, li, m kouri m al kache, li antre anndan. Li chache m, li chache m, li chache m, li chache m. Kiyès ki, dam nan k chache w? Kounye a la li pran m, kounye a la li mete, li mete zam nan lanmou w. Wi, kounye a apre sa konsa m wè polis vini, kounye a yo vini, yo vini avè m. E pa t la m te ye, m te yon lòt kote. Oh, ou pase anpil wi. Papa m pa janm vin wè m, m pa janm tande, m pa konn si manman m vivan. Anben nan sans li fè sa, li fè konnen se ou ki tire manman l wi. E sa polis yo di m kriminèl se manman m. Kounye a la m la depi a 15 ans. M pa t dwe ba w kou non. Sa w konte fè? M pa konnen papa m, e sèl manman papa m te genyen, papa m, papa m pa janm vin la, m pa janm wè papa m depi lè a, m pa janm wè l, m pa konnen, m pa konn sa l fè. Tout sa? Ou pa konte fè anyen? Pandan m la, bon, gen de medam ki te bezwen ale, yo te di yo ta pral avè m, yo pa t kapab. Sa k fè sa? Yo pa gen kran? Polis yo pa kapab. Oh, ki bagay polis sa? Ban m di w. Fò w vanje wi. Vanje kòman? Moun ki fè w fèmen an, w ap tire l. E si posib tou, w ap chache papa w, w ap tire papa w tou. Paske l pa vin nan prizon vin wè w. E l pa kwè w p ap fè l. M ap tire papa m. Non. Ou p ap tire moun ki fè Fèmon lan? Mwen konn tire moun. Met nonm sou ou, pa gen ega, ou gentan pran prizon, pa gen bagay timoun la ankò. JPP jan l pase l pase. Kòman m pral fè tire l pandan ti tan m la? M ap ede w. W ap ede m soti? Nou pa ka, wi, m ap ede w soti, nou pa ka fè tout vi nou anndan la non. Kwè nan mwen. Men m p ap tire moun. Si yo gen kè pou yo fè w, sa pa paradi, la pa paradi non. La se yon lanfè tou pi. Kijan w panse dam nan ye pou manman m oswa pou papa m? Si l chwazi fè kòz sa, sèke se li renmen papa w. Li fizye manman w pou l te ka pran papa w, epi l di se ou menm. Epi ou menm ou deside gad sa konsa? Bon, m pa ko janm. M p ap ba w manti mwen menm. Depi w wè w ta mete m sou dosye a, sa k vin devan m p ap epanye. Kit li te sè w, kit li te frè w, kit li te papa w, e fi an, m ap fizye tout. M avè w wi, m pa bezwen konnen. M pa nan bò kou ankò. Paske m pa t konn sa w te genyen. Sa vle di pou m tire yo lè m wè yo, m ap tou tire yo blow? Non, l pa konsa. Fò nou, w ap pale avè m paske m pa konn moun yo. Si n ap sove, fò nou sove, nou pa ka ret la non. Non, m pa ret anpil tan la non. Oh, bon, pa gen moun ki pou lage w, pa ret anpil tan. Non, m te gen moun. Kòman apre sa m pral jije, apre sa y ap lage m. Non, l pa konsa. Si w jije, y ap refè m ankò. Non. Polis la te di m konsa ke m la lontan, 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 lontan. Kounye a la, y ap vin, lè m pa gen anpil tan la. Li di m pa menm gen 1 an la. Yo fè, ou fèmen lontan wi. M gen 25 an kounye a. Oh! Wi. W ap mete m sou dosye a? M ap ede w wi. E se si m konnen m p ap lage non, m p ap lage kounye a. Lè w ap, wi. Lè w ap la, wè, depi w al jije, y ap lage w, mwen menm m ap sove. Kisa w ap fè? Sa w te fè? Sa w konnen, se yon nèg mwen renmen, m pa t janm konnen si li te nan jan, kòmsi li konn. Polis? Non. Li konn vòlè, li gen zam, m pa t konn sa. Se yon jou pandan m soti avè l epi polis arete nou wi. Ebyen y ap lage w wi. A tout m di men, a tout m di polis la m ap ba l yon bagay, li pa aksepte non. Ki bagay, w ap ba l kòb? Non, m pa gen kòb, m t ap ba l yon bagay. Ebyen y ap lage w wi. Wi, y ap lage w wi. Mwen menm depi yo pa lage m m ap sove wi. W ap ka sove. Poutèt ou menm m ap sove. Ou wè bout mi sa yo ban mwen. Kòman w ap fè sove? Bout mi sa yo gen chen dèyè yo, gwo chen, ou p ap ka sove. Oh oh, jan l pase l pase. Y ap manje w. Non, depi w ap soti mete m sou kou m ap soti. Non, men menm m pa ret anpil tan la, y ap vin pran m. Kounye a la ou menm konn kòman w ap fè pou w ale. M ap sove. Non, pa sove. M gentan sou dosye a, m ap sove. Enben ok. Men mesye a. Gason fini. E se bagay sa fè bout m ap fè m mal wi men genlè fyèl mwen yo. Angelica, sa w fè a l vrèman bèl. Pou jan manman w te renmen w, ou jwenn mwayen ou touye manman w. Se vrèman tris, grav anpil, Angelica. Se pa mwen ki te touye manman m nan. Arèt Angelica! Yo jwenn zam nan lanmen w, tout bagay lanmen w, ou di e pa w ki te touye manman w. Ou konnen sa w fè a menm mwen menm tou ou mete m nan tristès. Ou konnen jan m te renmen manman w. Antouka mwen di w sa e sanm ou ye m pa ka jete w. M ap toujou fè tout sa k posib pou m ede w. Men, m pa ba w garanti w ap fè anpil tan nan kay la paske madanm mwen gen dwa pa vle. N ap aranje m ansanm avè w. Ok? Men kay la. Ou mèt desann antre nan kay la. Epi tou mwen menm m ap fè yon ti refleksyon la pou m ka konnen kisa m pral fè si madanm mwen ta voye pye. Ok? Dakò. Desann non ma chérie. Ou pa bezwen enkyete w. Pe enpòt sa k rive a, m pa ka jete w pa mwen. W ap toujou rete pitit fi pa m. So, kòm yo di prizon konn gate moun, konn ranje moun, m ta espere se e ranje prizon an ranje la wi. Ok? Mwen desann. Sa w kite la? Sa w pèdi la? Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon.